siy ki ka montre w ke moun ou ansanm avè l la, se tan w l ap fè w pèdi. Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Mwen espere ke nou anfòm. Nan videyo jodi a, mwen pral montre w 4 pwen enpòtan ke moun ou avè l la, se tan w l ap fè w pèdi, se jis plezi l vin pran, li pa vin regle anyen ki serye nan vi w. Premye siy nan, li pa lòt ke w ap wè nèg la pa vle montre w sèk zanmi l. Li p ap montre w fanmi l. L ap fè tout sa ki enpòtan, tout sa ki depann de li pou l elwanye w, pou w pa konn moun sa yo. Yon moun ki vle yon relasyon stab, yon nèg ki renmen w vrèman, l ap vle make tèritwa l. L ap vle ke tout moun konnen ke fanm sa se fanm li. Depi w wè li pa fè sa, li jis ap elwanye w, l ap kache w pou li sèlman, konnen se pa anyen ki serye l vin fè. Se plezi l li vin pran, se manje l vin pran pou l ale. Dezyèm pwen an, li pa lòt ke eskiz. W ap wè nèg la toujou ba w yon eskiz lè pou l wè w. Pa egzanp, l ap di w, mwen fatige, travay la pran tout tan m, li okipe. Yon moun ki renmen w, yon moun ki ta renmen fè pwogrè relasyon l, fè pwogrè ansanm avè w, yon moun ki ta renmen fè vi l ansanm avè w, w ap wè li toujou mete relasyon l an valè. Depi w wè li pa mete relasyon nou de a an valè, lè pou l wè w se toujou se yon pwoblèm pwoblèm, ou mèt konnen moun sa, se tan w l ap fè w pèdi. Depi w wè ti siy sa yo, dayè gason yo toujou moutre nou siy yo ke li pa vin regle yon bagay serye. Pafwa se nou menm ki pa prete atansyon avèk bagay sa yo. Depi w wè tout ti bagay sa yo moun nan ap fè, konnen ou menm li lè pou lage pye w pou chèche fè vi w. Paske moun sa se tan w l ap fè w pèdi, se jis yon bagay li vin jere, li menm li pa vin fè anyen serye. Jis avan mwen antre nan twazyèm nimewo a, pa bliye ajans lan pa lòt ke Black Stars Turismo. Ou menm ki ta renmen achte yon biyè oubyen òganize vwayaj ou, pa bliye m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a, ou ka rele m, ou ka tèks ansanm avè m pou mande m plis enfòmasyon. Epi ou menm ki ta renmen voye minit bay fanmi w, zanmi w an Ayiti, kenpòt kote moun nan ye, oubyen ou menm tou ki ta renmen vann minit telefòn ou fè yon ti biznis pou w antre lajan w, si w poko ka fè yon gwo biznis pou kont ou. Nan menm nimewo m te di w ap ou ka ekri m ou rele m pou Black Stars Turismo ou menm k ap bezwen biyè a, se menm nimewo sa pou w ta vin yon ajan tou pou vann minit pou nou. Rele nou, ekri nou pou plis enfòmasyon. Twazyèm pwen an, w ap wè du jour au lendemain li pa menm moun nan ankò. Li chanje. W ap wè li vrèman atache ansanm avè w. L ap fè w de bèl sipriz, ti kado, ti karès. W ap wè li vrèman atansyone. Epi yon bon jou, boum, ou wè l chanje. L ap fè w repwòch. L ap di w bann mo, l ap joure w, l ap fè w fache. L ap di w tout sa ke ou pa renmen. Tandiske avan, li te byen pwòp ansanm avè w. Yon moun ki bezwen regle yon bagay serye ansanm avè w, li pa sou jwèt ansanm avè w, se pa plezi li vin pran, l ap jere tout pwoblèm yo ansanm avè w. L ap esplike w men sa l renmen ak men sa l pa renmen. Depi w wè moun nan tankou yon cho, yon frèt, yon kadè li dous, yon kadè l cho, konnen moun sa se nan betiz l ap vin pase w. Paske moun ki vle fè vi l ansanm avè w la, pwoblèm yo, jan m di a, n ap jere l ansanm. N ap pale, n ap mete tout pwen sou i yo, epi k ap sanble di se e pou nou fè wout la ansanm. Depi w wè se pa konsa l ye, se jis mwen se chèf, l ap fè sa l vle, ou mèt lache pye w, moun pa w la se pa li l ye, al dèyè moun pa w la yon lòt kote. Katriyèm pwen an, w ap wè relasyon an pa janm pwogrese. Tout relasyon ki nòmal, depi w gen yon sèten de tan avèk moun nan, w ap wè relasyon an sipoze pa menm kote a ankò. Sipoze gen de pwojè. Pa egzanp, fòk ou wè moun nan anvi mande w fiyansay. Fòk nou fè de travay ansanm. Fòk, pa egzanp, fòk nou gen pwojè fè ti kay nou, pou nou gen timoun nou, fè ti biznis nou ansanm. Depi w wè relasyon ou menm avèk moun sa rete sou menm baz la, menm lè nou te fèk rankontre, menm ti abitid yo, pa janm gen yon pwojè, pa janm gen yon chita pale, konnen moun sa se tan w l ap fè w pèdi, se plezi l li vin pran, se enjoy li vin enjoy paske li wè w bèl tifi, se. Se pa anyen k serye la pou l vin regle ansanm avè w. Se te ti videyo sa mwen te pote pou ou jodi an. Jistavan mwen ale, m ap pwofite remèsye w pou tan w ke ou ban mwen pou pral gade videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, epi abòne avèk chanèl mwen an.